Patnè sa n ap gade la, jodi a se fèt mennaj misye. Men misye fè mennaj li yon sipriz. Mennaj li pa t janm konnen. Misye pran yon bwat, li mete yon sachè, sa k nan sachè a se yon pen li ye. Fanm nan gade, e misye ap souri. Fanm nan ap gade yon jan, yon tristès. Fanm nan gade pen an, li gade pen an, e manzè te gentan envite zanmi l nan fèt. Li gade misye, li pral fout misye yon kalòt. Baw! Li ba misye kalòt la. Li di manzè, li di misye konsa, kot sa w pote ban mwen la? M twouve w trè, trè premèt. Paske m envite zanmi m vin nan fèt la, epi se sa w vin fè m, se kado sa w ban mwen se pen. M te di w m grangou? Èske m te di w m grangou? Misye, li ba misye kout pen ankò. E medam yo ap ri. Manzè fache, manzè di pou fèt mwen, m envite zanmi m, epi se pen ou vin ban mwen. Hein? Èske m te di w mwen grangou? Misye ap gade. Men fanm nan pa ko janm konnen sa k anndan pen an. Se sa fè lè yon nèg gen yon mennaj, ou sipoze teste mennaj la nan tout sans. Medam yo di konsa, oh ou anraje vre pou fèt mennaj ou, epi se pen ou ba li. Manzè di ou ta achte yon lòt bagay pou mwen, yon machin, yon kay, yon bèl telefòn, epi se pen ou ban mwen. Misye di, non cheri, poukisa ou pa pran pen an? Misye rete l ap panse. Men lòt la li menm gentan telefone l ap fè videyo pou l al poste, pou l al trip sou zanmi an. Avan w reyaji, ou sipoze reflechi 2 fwa. Men nan, kounye a lòt la pran li di, sa sa ye, sa se yon kado? Pen. Enben nou grangou. Manzè di, ou nève m, ou nève m, gad figi w, gad tèt ou. Gad tèt ou. Ou tankou yon vye mawozo. Li gentan ap joure nèg la. Epi lòt la li menm ap danse, zanmi l yo ap danse, y ap fete, y ap trip sou li. Misye yon ti jan sonb. Misye anvi kriye. Paske medam yo, manzè pa konn sa k anndan pen an. Misye bese l pran pen an. Li di cheri poukisa w pa t pran l? Medam yo ap ri. Medam yo ap pouse manzèl, eksite manzèl pou l ba nèg la kou. Lè nèg la pran sachè pen an, li chire l, li pral ouvè pen an dousman. Misye pran pen l. Medam yo di, ou byen, lòt medam yo di, oh, ou byen fèt ba misye kou. Oh, sorry poutèt sa k pase a. Epi sa k te anndan pen an, se yon kle machin avèk yon bag. Manzè sezi. Manzè, misye di men machin nan deyò a. Men manzè gentan panse li bon. Misye di, vin pran kle machin nan non. Oh cheri, ou konnen mwen, mwen pa t ap fè w sa e jwe m t ap jwe. Vini cheri. Li tonbe ap kriye. Lè w gen yon fanm ou sipoze teste l nan tout sans. Videyo sa gen anpil egzanp ladan l. M swete nou tout gade l e enjoy li. Junior Nèg Saj.